Bon, bonjou, bonswa, sa pral depan de lè e kote w ap gade videyo sa. Se yon gran, gran plezi, 1 milyon plezi pou nou. Ok, pou nou deplase, nou kite lakay nou, met pye n atè sou tèren an, sou beton an. Pou nou vin ba w kèk detay konsènan lavi Chili. Ok. Anpil moun k ap viv Chili e ka kòmanse wè de kisa m pral pale. Ok, moun k abitye avè nou tou, konn travay nou. Travay n ap fè ki trè pozitif. Ok, nan kominote ayisyèn nan. Wòl pa nou se al chèche enfòmasyon. Wòl pa nou se mache montre w sa w pa t konnen. Pou w ka gen yon ide, an kèlke sòt, de moun k ap viv nan peyi Chili. Jodi an la, si w moun nan Chili, ok, si w wè yon moun nan Chili, l ap woule yon bèl machin, li nan yon kay ki pa twò mal, se anpil sakrifis ke l fè, paske bagay yo pa dous ditou, ok, malgre se diferan avèk lakay, paske lakay pa òganize, men si lakay te òganize, m ba w garanti nou t ap lakay, nou te ka sèlman vizite yon seri de peyi, men lakay pa òganize nan yon sans, e n ap ekskize nou, rezon paske nou pa a machin nou la, e m oblije kite pikòp la dèyè. Ok, m pran bekàn, m ap sikile, m sèlman depoze l nan yon pwen. Ok, m pran bekàn nan m ap sikile paske travay m ap fè a, li pa ka fèt, li pa ka fèt avèk sa ki rele machin. Ok, kameramann mwen pa ansanm avèk mwen. Ok, m oblije pran wout lan paske fòk nou travay. Se sa w ban nou kòm misyon, se al dèyè enfòmasyon an, al chèche yon seri de detay, yon seri de bagay ou pa t konnen, pote yo ba ou. Ok, menm lè nou an stidyo, n ap travay, wòl pa nou se pote bèl emisyon ki byen santre pou ou, pote yon seri de enfòmasyon, ok, yon seri de enfòmasyon ki pa ret a enfòmasyon, yon seri de enfòmasyon, mèdam e mèsye, ki purman verite, paske nou menm, nou menm ak manman zen lakay, djòb pa nou se ba w verite an, al chèche enfòmasyon an kote l ye an, ok, e nou genyen, nou genyen moun k ap travay pou nou, ok, nou gen sous denfòmasyon nou ke nou fè konfyans, depi lè n ap travay ki pa janm ba nou manti, ki pa janm ba nou manti, ok, sous enfòmasyon nou e se sous trè si ke nou fè konfyans, ok, e kèlkeswa moun k ap gade nou la jodi an, ou ka fè nou konfyans tou, rezon paske avan ke nou pale de yon bagay, nou make sure ke li verifye, se enfòmasyon ki byen trete, ki verifye, ki byen trete avan nou pote l ba ou. Sa vle di kèlkeswa fwa ou wè nou an stidyo, n ap prepare, nou vini pou n prezante yon emisyon kèlkonk, ou mèt konnen nou pran anpil tan avan ke nou met yon enfòmasyon deyò, nou pran tan nou pou nou travay, pou nou pote l pou ou. Ok, la n ap gade talè an, e pandan m te sou wout lan, m te anvi pale nou konsènan rezen. Men, ekskize m avèk yon grap rezen la, bagay sa e pou piyay li ye. Ekskize m, yon grap rezen nan bouch mwen la. M te vle pale nou un pti peu de rezen, ok, nan peyi Chili. Pa ki mwayen jodi an la, nou menm lakay nou, nou gen yon tè ki ka pwodui pi fò bagay nou wè dan le mond antye. Men nou menm, ok, men nou menm, nou plis rete nan vòlè sèlman, dilapide fon leta, ekskize, dilapide kès leta, pran tout sa k gen nan peyi an tèm de resous, bay blan an posibilite pou l vin eksplwate yo, pandan nou menm, nou rich pye atè nou pa konn sa. Lè m di nou pa konn sa, m vle pale de ti pèp la. M p ap pale de gwo zotobre yo, ki konnen kisa y ap fè peyi an. Yo sèlman ap goumen pou yo rich ak fanmi yo. Men nou menm ki mele bounda yo, nou menm nou te mouri pwatrinè, sa pa enterese yo. La, e, nou ka wè, ban m fè yon ti zoom sou sa, mezanmi, e si nou wè m pran tan pou m pouse, pou m rale zoom nan depi dat sa, se yon grap rezen k nan men m la, m kwaze m pran nan wout lan la, ki tèlman dous, bagay ki liks pou ou Ayiti, wi. Bagay ki trè liks pou ou Ayiti, mwen menm, se atè m jwenn yo pou rans, ou konprann? La, nou ka wè, ok, sa se yon liy rezen ke m fè zoom nan sou li. Ok? Ou wè l kòmanse la, gade tout sa nèt se rezen. Tout sa nèt se rezen pou le moman pa gen aktivite, lè m di pa gen aktivite, paske isit nan peyi Chili, lè w rive nan peryòd ivèno a, ou atake ivè, moman grenn nan bouda a, Moman ki fè frèt anpil lan kote ou lakay ou pa ka sipòte, menm vèso ou pa ka lave. Paske dlo a lè w vide l nan men w, a se pa piyay. Se sa k fè w wè gen yon seri de moun, spesyalman k ap viv Etazini, k ap viv Kanada, lè moun sa yo fè sa, yo fè yon nonb de tan ap viv nan peyi sa yo, ebyen apre sa se lakay yo retounen al viv. Pou ki rezon? Paske gon laj ou rive, fredi a pap ba w chans. Paske depi w kòmanse an naj, fizikman ou afebli. Jenou w kòmanse pap ka sipòte, paske se nan jenou li pral atake w, fredi an pap ba w chans. Ok, fredi kokobe moun, lè fredi a desann a 2 degre Celsius, li desann a 3 degre, poukwa pa 0 degre Celsius, ok, lè l desann nan nivo sa yo, li konn tiye moun, gen moun ki rann san, gen moun k ap bay san nan nen, k ap bay san nan bouch, ok, e sa vle di, moman sa a, se pa yon moman ki dous ditou. Ok. Wouba sa n ap gade la a oubyen rezen sa n ap gade a, wouba sa se moun ki te Chili, ki konn Chili, ki konn sa m ap pale a. An bon kreyòl, rezen sa n ap gade a la, medam e mesye, fanatik manman zen lakay yo, rezen sa n ap gade la, e sa ke n ap mande w abòne ak chanèl la. Abòne ak chanèl Face, ak chanèl YouTube nou an, ak paj Facebook nou an ki se Manman Zen Lakay, paske travay ke w ba nou fè, se li nou leve n ap fè. Kit fredi, kit pa fredi, w ap toujou jwenn nou sur les lieux, ok, ki pote yon nouvèl emisyon, ki pote yon lòt imaj ba ou pou l pale w de yon seri de bagay an tèm d'agrikilti nan peyi Chili e nan kèlkeswa lòt domèn, paske djòb pa nou se vin dèyè l, pote l ba ou, pote l lakay ou, ok, pou ka konnen, pou ka gon ide de peyi Chili. Ebyen la, nan moman n ap pale a la, se moman chesrès la. Pou lakay nou, lè w fin keyi mayi, ou fin keyi pitimi, ou fin keyi tout sa w konnen ou sipoze keyi nan jaden, ebyen nou rele l moman sechrès. Ebyen isit se diferan, moman sa se moman ivè ke l ye. Ou pral pran mwad jen, depi mwad me a la l fè frèt anpil, w ap jwenn tanperati, sa depan de zòn ou ye, k ap desann a 3 degre sèlsiyis, bagay ou pa konnen antanke Ayisyen, men pou moun ki konnen lè m pale de degre sèlsiyis ki konn de kisa m ap pale, e lè l desann a zewo se glas li fè, ok, sa vle di, la a nou ka gade pou n wè chan an vid, men nan mwa pase yo ou t ap wè la chaje moun k ap keyi rezen. Ou t ap wè la chaje moun k ap keyi rezen. Men rezen sa w ap gade ki alinye la, ok, tout sa yo se lign, sa s on lòt lign, sa s on lòt lign, e tan dotre lign. Ok, rezen sa n ap gade la, li gentan fin keyi. Li fin keyi, men pa bliye, pou mèt jaden sa, s on richès ke l gen la. Depi l te fin fè sa, l te fin prepare l depi alabaz, jodi a k rive nan nivo sa, l pa gen lòt bagay pou l fè pou li. Lè l fin keyi, se kite l fin seche, fèy yo fin sèch tonbe atè, epi l pral gen pou l fè yon bagay ki rele podal ladan l. Johnny zanmi m, Johnny ou menm ki pase nan Chili jodi ak nan lakou Etazini, nan Boston, big up pou ou frè m, ou menm ki pase la a, ki te konn travay nan jaden, ki konn sa m ap pale a la, gwo fanatik manman zen lakay. Gwo fanatik Manman Zen Lakay. Depi n fè sa n lage premye moun ki gentan anlè sou chanèl sa se Johnny. Anpil respè pou ou zanmi m pou sipò w. E ou konn travay n ap fè nan sosyete ayisyèn nan se yon bèl travay. Nou bay tèt nou kòm misyon al dèyè enfòmasyon an pote l pou ou. Sa w pa konnen an nou pote l ba ou. Ebyen la a, mèt jaden sa a gen pou l fè yon bagay ki rele podal ladan l. Men pou m eksplike nou pi byen, nan moman sa a m ap pale ansanm avè nou an la, se pa yon moman ki dous ditou. Depi w te fin fè sa w te vin, ou te fin travay, oke, depi w fè sa w te fin travay nan peyi, nan epòk chalè a, e konsa yo rele l, Ayisyen rele l. Depi w fè sa w te fin travay nan epòk chalè a, moman sa a ki vin rive a la, se moman tan adisyonèl li ye. Moun ki konn foutbòl konn sa m ap di a. Lè yon match sere sere, ok, lè match la vrèman sere, yon ekip ap mennen 2 a 1 sou ou, e ou nan faz pou elimine. Moun ki konn foutbòl yo konn sa m vle di a. Ou nan faz pou elimine. Ok. Lè w nan faz pou elimine. Epi ekip la ap mennen sou ou, abit la bay 2 minit, 2 sèl grenn minit de tan adisyonèl, tandike s on koup k ap trè enpòtan pou ou, s on koup k ap enpòtan pou yon jwè ke klèb la fèk achte. Ann pran egzanp Paris ki achte Messi jodi an la ki gen espwa yon koup ok li gen espwa pou l pran Champions League lan li gen espwa pou l ta pran koup sa gran zòrèy paske a tout jwè yo fè eksperyans anyen pa mache. Nou gen Neymar Junior ki la pandan yon bon bout tan, men podyab ki pa bay anyen an tèm de rezilta paske Paris pa t achte Neymar pou l vin ba li chanpyona lakay li an, pou l te vin ba l Premyè Lig lan, se pa sa l te bezwen. Se koup gran zòrèy la l te bezwen menm jan l achte Lionel Andrés Messi nan yon espwa ke l pral genyen sa k rele yon koup ok gran zòrèy lan ok pou l gen sa nan kalandriye l pou l gen sa kòm klèb depi dat li egziste paske depi yon klèb poko pran lig dè chanpyon nan zye le mond antye son klèb ki fèb paske tout gran klèb ki fè pati ok Tout gran klèb ki nan premyè divizyon, ok, premye, ok, tout gran klèb ki nan premyè divizyon, ebyen klèb sa yo gen sa k rele Lig dè chanpyon. Lè w ap gade Real de Madrid ki a 13 si m pa twonpe m, Barcelona 5, Manchester United genyen e tan dot. Bon, kòm se pa de foutbòl nou vin pale, se yon egzanp nou t ap pran. Ebyen, lè w fè sa w rive nan peryòd sa yo, peryòd fredi an, se kòmsi se nan tan arè de jeu ke w te ye. Se nan tan adisyonèl ke w te ye pou ki rezon? Paske moman sa a pa dous, se yon moman ki vrèman di, se yon moman ki vrèman terib, paske li menm konn rive nan yon faz. Sonje m di nou e sou bekàn mwen m ye. Li menm konn rive nan yon faz kote moun k ap viv nan tè sa a An tèm de sa yo gen ki rele responsablite an Ayiti, ebyen, yo pa ka fonksyone. Pou ki rezon? Se paske fò yo peye kay, fò yo manje, Fò yo sipòte madanm ak pitit ke yo kite an Ayiti. Ok. Fò yo peye kay, fò yo manje, fò yo peye lekòl pou pitit yo kite an Ayiti. Ebyen, medam e mesye, moman sa a, se pa yon moman ki dous ditou, ditou, ditou nan zafè travay jaden nan peyi Chili. Moman sa a se moman ki pi santi di an nan men moun k ap viv sou kont jaden nan peyi Chili. Ebyen, nou menm djòb pa nou, djòb pa nou, misyon ke w ban nou, se vin enfòme w sou yon seri de bagay k ap pase, ok, sou frè w, sè w, sou papa w ki detwi sa l genyen Ayiti an tèm de richès, pou l vin la jodi an, pou l vin travay nan peyi Chili, ak yon espwa, ok, ak yon espwa, li ka chanje vi w, li ka chanje kondisyon vi w, li ka rive fè yon ti bout kay nan peyi l, ebyen la a, nou pran lari an pou nou vin montre w kòman bagay la pa dous ditou pou Ayisyen k ap viv nan Chili, espesyalman moun k ap travay nan jaden. Moun k ap travay nan jaden, se pa yon bagay ki osi fasil pou yo. Li pa dous ditou, ditou, ditou. Jan n sot ap pale w de rezen an talè a. Pou yo arive mete jaden sa a, jan w wè m t ap montre w la, gen anpil travay ki fèt ladan l. Sa se rezen atè a. Ti rezen piti a l ye. E lòt gwo rezen an parèy. Ok, lòt gwo rezen an. M pral montre nou l. Fò m montre nou l. Paske m pa gen aksè pou m ta antre nan jaden an, li fèmen, li klotire. Men ti sa a, lè n ap gade ti piti sa a, lè n ap gade rezen sa a, ki s on gwo grap rezen, sa a pa leve atè. Sa se anlè l leve. Lè m pale w anlè, M pa pale w tankou yon pye mango. M p ap pale lè l leve anlè, se tankou yon pye mango. Non, lwen de la. Lè m pale sa a leve anlè, yo gon fason yo plante, oke, plizyè bwa, yo byen plase nan tè a. Yo respekte nonb de mèt yo. Paske tout jaden nan Chili, se bagay ki byen estriktire. Se bagay ki byen estriktire pou ki rezon yo rapòte anpil kòb a mèt yo. Depi se moun ki gen gran fundo, otreman di gran jaden nan peyi Chili, se moun k ap bay moun travay, ce sont des grands patrons. La a kote n ap pase a la a, se yon pakèt mandarin, ok, ki ka pran 2 mwa la a, non, e pa 2 mwa, eskize, ki ka pran yon mwa ankò, yon mwa edmi, pou l vin nan nivo l, paske mwa dout, jiyè pou antre out, li sipoze keyi. Li sipoze keyi, e nou ka ap gade mòn sa n ap gade la, mwen m ap gade l pa anba, e pa rans li ye. Ou menm ou ka ap gade l nan telefòn nan la, ou ka ap gade l sou kamera a la, ou panse se yon ti piyay, non, e pa yon piyay li ye. Ok? Li pa yon piyay, li pa yon piyay, ok, se trè enpòtan. La, jodi an la, lè m t ap pale nou de podal, m vle, m vle, m vle, m vle tout sa m pale, ke m montre l. Se sa k manman zen lakay la. Lè n pale de yon bagay, nou gen pou misyon pou n montre w de kisa n ap pale. Ok? Lè n pale de podal, nou vle pale w egzakteman la a, ou nan yon chan siwèl. Siwèl la se youn nan fwi isit nan Chili ki vann chè anpil, menm jan avèk selesa, sa yo rele rezen an. La a, Nou pa gen aksè pou n antre nan jaden an, nou pa ka rantre. Men nou sou yon ti ray la, nou ka sèlman pwojte yon seri de bagay pou n montre w lè n pale w de si, lè n pale w de podal, de kisa nou vle pale. La, ou gen egzakteman, bon, se yon jounalis m ye, m ka rantre la, konprann. Se travay mwen m ap fè. Konprann? Bon, la, medam e mesye, m avè nou la, nou ka wè, nou ka wè yon liy. Ok tout ling sa se ling siwèl. Men Lè w ap fè podal ladan l, ou gen pou respekte liy nan. La, tankou n ka wè tout branch sa yo ki atè a la, ok, tout kòs sa yo ki atè a la, m pran sa pou m montre nou. Sa, ebyen, tout sa se sa yo koupe ladan l. Ok, tout sa se sa yo koupe ladan l, sa yo pa bezwen. Sa vle di, nan moman fredi an la, yo sèlman koupe l, epi yo kontinye ap pran swen li, li sèlman la pou l bay sa k rele fwi pou lane pwochèn. Ok, pou lane pwochèn. Sa vle di, hola amigo! ¿Cómo estás? Bien. Ya. Amigo, ¿puedo hablar contigo? ¿Puedo hablar contigo? ¿Puedo entrar? Ya. Ah, la son, m pa konn ki nasyon misye, si se bolivyen, oubyen chilyen, whatever, m pa konn sa l ye a. Men se enpòtan e djòb pa nou n ap fè. La nou ka wè, medam e mesye, nou ka wè tout sa yo se sa yo koupe yo lage atè, e sa k rele podal la. Ok, se sa yo rele podal la. Ok, la nou nan yon chan siwèl. Ok, fredi pa fredi, nèg yo ap travay. Hola amigo, ¿cómo estás? ¿Cómo? Trabajando. Aquí? Ajá. ¿Usted? Sí. Aquí tiene pega. Allá es hablar con... Con el patrón. Ajá. ¿Cómo? El patrón. ¿Y usted boliviano o Ah, boliviano. ¿Cuánto vas a regresar en la Bolivia? Este, aquí un año. No, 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 no. ¿Cuánto vas a regresar? ¿Cuándo voy a regresar? Sí, en este momento, ¿no? No, todavía. Te vas a quedar en el frío. En el frío. No hay problema con el frío. Ay, Mucho. Ay, harto frío. Sí, mucho frío. ¿Y cuánto paga esta mata? Por día, al día. Al día, ¿cuánto? Al día, 20 lucas al día. 20 lucas. Lucas, disculpe, y cuidado cuando usted trabaja, Ah, conecte con tus ojos. Tus ojos, Sí, pues. Ya. Está muy complicado. Ah. Muy complicado. ¿Y usted trabaja sin escalera o? Ajá, sin escalera estamos. Y arriba? Y arriba son otras. Son otras. Sí, ya. Muchas gracias. ¿Cuál es tu nombre? Wilman. Wilman. Soy Claude. Claude. Ya, gracias, amigo. Muchas gracias. Sí, voy a hablar con el patrón. Gracias. E la nou ka wè, mesdames et messieurs, e nou te antre pou nou te fè yon ti interview ansanm avèk yon konpatriyòt k ap travay pou jounen la, ok? L ap travay egzakteman la pou jounen, ok? L ap travay la pou jounen ansanm avèk, l ap travay pou jounen, eskize, pa rapò avèk, paske nou konnen, si moun nan pa ba w aksè pou filme vizaj li, ou pa ka filme l, ok? Men malgre m gen plizyè Ayisyen m wè k ap travay la, men ou konnen pou respè ke nou genyen pou imaj, pou vizaj moun nan, nou pa genyen pou nou pran imaj li san li pa ban nou aksè, ok, pou nou pran imaj li, ok? La, medam e mesye, nou sou wout lan la, la n ap montre w sa k rele jaden siwèl, lè n t ap pale w de podal, ebyen se sa, ok, se sa ki rele podal la, ok, se sa ki rele podal, ok, ou sèlman koupe l, ok, la nou ka wè, ok, tout sa, tout liy sa nèt, ok, sa se branch yo koupe yo pa bezwen yo, sa vle di, se metòd nou pa anplwaye lakay nou, ok, metòd podal sa, se pi bon metòd, ok, se pi bon metòd, ok, sa nou ka wè l, sa yo men ni, yo sèlman koupe yo, epi yo lage yo atè, sa yo pa bezwen yo, yo sèlman koupe l yon fason pou nonb de mèt yon liy pyebwa avèk yon lòt liy respekte. Ebyen la, nou te rantre, nou te jwenn chans pou nou pale ansanm avèk yon Bolivyen. Ebyen, lè nou vin travay, se sa nou gen bezwen. Nou bezwen rankontre de moun ki sur les lieux. Ok? Nou rankontre avèk de moun, lè n ap pale de yon fè, pou n prezante fè a. Ok? Nou bezwen prezante yon fè, lè n pale de li. Ok? Pou n montre w li, e pou n ba w kèk esplikasyon sou li. La, moman sa a, se pa yon moman ki dous. Se kèk grenn Ayisyen ki jwenn posiblite, si yo konn travay avèk yon kontratista, lè m pale de kontratista, ki sa m vle di? Mwen vle pale de yon moun ki angaje l. pou l gon gwoup moun ki pou al travay ansanm avè l. Yo rele l patwon. Ok? Li menm li gen patwon l. Lè n di li gen patwon l, ou menm k ap travay avè l, li se patwon w, paske se li k fè demach travay, se li k jwenn travay la, li mennen w, men mèt travay sa, mèt jaden sa, mèt emplesa sa, mèt fundo sa, pran moun sa, pou l mennen moun ba li pou travay. Ebyen, a chak fwa l mennen moun ba li pou l travay, moun sa yo sèlman gen pou yo fè kisa? Moun sa yo genyen, ok, moun sa yo genyen, si yo ba yo pyebwa a 1000 pèso, yon egzanp, sa ka rive l ba ou l a 500 pèso li menm. Li ka ba ou l a 600 pèso, li pran 400 pèso. Paske fò l met gaz nan machin li, fò l fonksyone. Se sa yo rele kontratista. Pou moun ki abitye viv Chili deja konnen de kisa m ap pale lè m di kontratista. Ebyen la a, la a, medam e mesye, nou ka wè kòman sitiyasyon an evolye nan peyi Chili, kòman moman fredi an, li pa fasil, li pa dous ditou pou moun k ap viv isit nan Chili, espesyalman moun k ap travay nan jaden, paske moman sa a pa yon moman ki favorab, li pa yon moman, ok, si se nan moman sa w ap vin nan peyi Chili, kèlkeswa kote w ye, o Brezil, w ap fè tantativ pou w antre Chili, paske si bagay yo vrèman di pou ou, li pa dous, w ap fè yon tantativ pou w antre nan peyi Chili, ebyen, medam e mesye, la a, ok, la a, ou p ap jwenn posiblite pou travay. Ou p ap jwenn posibilite pou travay. Pou ki rezon? Paske, nan moman sa a, efektif ayisyen k ap jwenn posiblite pou l travay nan fè podal la pa anpil. E Chilyen yo anplwaye yon lòt taktik, yon lòt teknik, paske nan moman gen kosecha l, otreman di, nan moman y ap keyi fwi a an bon kreyòl, yo peye l atrato. Atrato a vle di yo peye l sou fòs ponyèt. Tout tan w ka travay plis, ou fè plis kòb. Ou travay mwens, ou fè mwens kòb. Sa vle di, se pa moun ki fè pri kouraj ou pou ou, se ou menm selon fòs ou, selon kouraj ou, se sa w ka fè, se li ke w fè. Ebyen, yon moun ki deside vin nan peyi Chili nan moman la, ki vini ilegal, ki pa gen papye, ou pa gen pwoblèm, yo p ap ba w pwoblèm. Men sèlman ou limite, gon seri de bagay w ap bezwen fè, w ap bezwen dokiman, men pouvi ke w pa gen dokiman, ou oblije pase pa lòt moun pou fè l pou ou. Brèf, sa se yon ti egzanp nou pran. Ebyen la, medam e mesye, n ap montre w si yon moun gen entansyon pou kite yon lòt peyi vin isit, si e pa Ayiti w ye, si se Ayiti w ap sòti w ap vin Chili, byenvni, m pa ka di w pa vini, Paske nan fason Ayiti ap dewoule kounya, li pa bay moun chans pou viv. Se yon peyi ki envivab. M p ap mennen yon kanpay pou m di Ayisyen kite Ayiti pou vin nan peyi moun. M pa mande pou Ayisyen kite Ayiti. Sa pa djòb pa m. Men mwen di si yon moun gen pou l vin isit nan peyi Chili, se viza w jwenn pou vini, byenvni. Bienvenue mon frère. Men si ke ou pa gen posiblite, ou gen posiblite ou nan lòt peyi tankou Brezil, vin nan moman sa, li pa favorab pou ou. M konnen gen anpil nan nou k ap viv Brezil jodi an la. Bagay la vrèman di pa rapò avèk nou menm k ap travay nan emplesa, nou gen madanm nou gen pitit, lajan pa reponn nou pou n peye kay, pou n manje, pou n fè yon seri de bagay. Nou pa kapab. Ebyen, otomatikman ke nou pa kapab, nou pa gen lòt bagay pou n fè, ke poze toujou si n ap vin Chili, vin nan moman k ap gen aktivite. Depi w vin nan moman septanm, oktòb, w ap degaje, w ap fè kòb. Novanm, w ap fè kòb. Desanm, bon, se pa pale. Janvye, fevriye, tout sa e lè w ap fè kòb, paske se keyi w pral keyi fwi san kanpe. Se sot nan travay sa, al nan travay sa. Sot nan sa, al nan sa. Men pou le moman, si w vin isi ak espwa ke w ap vin travay, ou ka fè 3 mwa la ou pa regle anyen. M byen di, ou ka. Oubyen w ap vin la, w ap vin fè podal. Se yon travay ke w pa abitye avè l. Ou wè m sot pale a Bolivyen an talè a, kisa l di m? Li di m yo peye l pou jounen. 20 lucas, ki vle di 20 000 pesos pou jounen. Ok? Li di m yo peye l 20 000 pesos pou jounen. Sa vle di yo pa bay li pou fòs ponyèt, yo sèlman ba l fè po dal ladan l. Ok, li vini l travay. E lè se travay l ap travay, ok, lè se travay l ap travay, w ap wè l ap travay trè cool tou. Lè se pa pou fòs ponyèt, se pou jounen l ap travay, w ap wè l ap travay trè cool. M pral fè yon ti rale l, paske misye te gentan ban m posiblite m pale avè l. M pral fè yon fason pou m pran misye byen pou nou ka wè. La, nou ka wè sitwayen an k ap travay. Ok. Yo fin koupe bwa yo, se vre. Men yo pa ka kite yo anba pye a. Ok, yo fin koupe bwa a, se vre. Men yo pa ka kite l anba pye a. Yo oblije itilize yon bagay tankou yon rato ki gen 2 kwòk. Ok, yo itilize li gen 2 kwòk nan objektif pou yo pouse yo, nou ka wè. L ap retire l anba pye a, yo fin koupe l se vre, men dezyèm travay la, apre koupe an, se pwòpte. Men si wèl sa k rive nan nivo sa, pou m fè yon ti rapèl pou nou, nan moman k te gen aktivite, te gen travay, sa ou te jwenn ou t ap nan pase mangèl, sa vle di tiyo sa yo ki anba l la. Isit pa ki mwayen yo wouze jaden yo, sa lèd de mangèl. Mangèl la, m ap fè yon ti zoom sou li, se ti kab nwa sa n ap gade a la. Ayiti nou rele yo tiyo. Yo sèlman fè l, epi yo pèse plizyè ti twou ladan l. Epi lè yo lage dlo a, chak gout dlo k ap tonbe nan bouda pyebwa a, li pran yon nonb de tan pou yo wouze l. Lè yo fè sa, yo fin wouze l, ebyen se konsa pyebwa a li menm l ap jwenn dlo pou l nouri, paske pyebwa a pa ka viv san dlo. Kit fredi pa fredi, pyebwa yo toujou wouze yo. Men wouze a, se pa dlo yo lage, men se yon kote tout mangèl sa yo ale nan sous yo, ok, yo gen yon gran kanal pou li, yo just alimante yo, epi depi yo ouvri l, tout kote jwenn dlo, tout kò jaden an jwenn dlo. Ebyen la, nou ka wè egzakteman siwèl sa n ap pale de li an, ok, de siwèl sa n ap pale la, lè l fin keyi, pa gen anyen pou fè ankò, ou sèlman ap tann sa k tonbe atè yo seche. Lè yo fin seche, ou gen pou ramase yo. Ebyen yo peye w pa kaha, ou vin ranmase yo. Kaha a se yon sòt de bagay ki fèt an plastik, ou mete l, li ka peze 10 kilo, 8 kilo, sa depan de kantite yo mande w pou bay pa kaha pou yo peye w li. Ok? M swete nou konprann sa m ap eksplike nou an. Ebyen la, jodi an la, travay la pa fasil pou Ayisyen nan Chili. Ebyen la, se pa gen travay pou fòs ponyèt, moman sa, kote ke si gen ti grenn travay la, sou 100 patwon, si gen 4 ki jwenn travay ladan l, ti sa k genyen an, se pou jounen yo peye l, yo peye l 20 mil, 17 mil, 18 mil, sa depan de kote a. La, n ap avanse pi devan pou nou montre w, yon fason pou w ka gen yon ide de sa a. Epi pye sa yo n ap montre w ki rele siwèl la, kèlkeswa Ayisyen k ap viv isi l ka di w sa, se youn nan fwi ki trè saloudab, se youn nan fwi ki bon pou sante. Lè n di saloudab, nou pale de sante. Tchaw amigo! E sa vle di, misye te ban nou posiblite pou nou te fè yon ti pale ansanm avè l. Se te vrèman bon. Se sa nou bezwen a chak fwa e nou vini pou nou prezante w, ok, yon nouvèl videyo, ok. A chak fwa nou vini pou nou fè yon videyo pou nou montre w, se sa n ap chèche pou nou jwenn yon seri de moun ki pou pale nou an swa kòman mòd de fonksyònman an ye, kòman yo peye yo, ok. Yeah, se pou nou montre w kòman sa ye. Ok. Se pou montre w isit nan peyi Chili, se pa yon mès afè. Ok, se pa yon bagay ki vrèman dous, jan moun ka panse, kòm de lo a bwa. Ou ka met nan tèt ou, isit, lè w vin isit, se yon bagay ke ou vin la epi ou vin kale kò w, ou vin tchuip, non, ditou pa. E trè byento, m panse demen si Dye ve, m gen pou m pote yon lòt videyo pou nou, pou m montre nou kòman moun ap fonksyone nan sa k rele zaboka nan peyi Chili, ki se yon zaboka nan peyi Chili, ki se yon tout sa a la m gade la, sa se yon empresa, ok, La son empresa. Ok. La son empresa. Ok. Empresa sa, li gen zaboka ladan l. Demen si Dye ve, nou gen pou n vin pale w de li. E si yo ta ban nou posibilite pou nou rantre, pou n ta filme l, pou n ta antre anndan, gon seri de detay, n ap ka pote yo pou ou. Ok. Pou gen aksè pou antre andedan, dèfwa fò w ap travay nan empresa. Mwen menm antanke jounalis, m ka fè sanblan ke m vin travay, poutan m leve bonè se travay mwen m vin fè. Ok, m ka fè sanblan ke m vin travay, poutan se travay pa m ke m vin fè. Ok, paske la a, ok, paske la a se pou m ba w tout enfòmasyon pou m montre w pa ki mwayen Ayisyen nan peyi isit Chili ap fonksyone, pou m montre w kòman Ayisyen ap viv nan peyi Chili, paske bagay yo pa fin alèz, yo pa fin dous, jan nou panse an, sitou lavi an ki kontinye ap galope, kou lavi a vin pli di, anpil moun ki te panse bagay yo jan yo te ye an, te panse se yon seri de bagay kòmsi ou t ap ka fonksyone, ou pa t ap gen okenn pwoblèm, e ou t ap ka sipòte lakay ou Ayiti, ou te ka pran moun met sou kont ou pou responsab. Men pou le moman, se pa yon mès afè. Se pa yon mès afè ditou, medam e mesye, paske la, isit, nan tè Chili, ou ka toujou reyalize, men otomatikman ou gen gran responsablite Ayiti, li p ap fasil. Se sa nou bezwen anpil moun k ap viv Ayiti konnen, ou menm ki gen mari w k ap viv nan peyi sa a, ok, lè l voye yon monnen ba ou, se jere l. Ok li voye yon ti kòb ba ou jere l paske li pa fè kòb la nan dous se pa yon kòb ke w panse li fè se menm jan avèk yon seri de lòt peyi depi l prezan epi kòb la fèt non la ou travay ou fè kòb ou vin tchuip ou pap fè kòb sa vle di la yon moun ki fè eksperyans pase nan peyi chili ki konn sa sa vle di viv nan peyi chili Ok li fè eksperyans pase nan peyi chili li viv nan peyi chili li travay nan peyi chili e imajine w m tap pale avèk bolivyen an talè a m mande l kilè lap retounen nan peyi l tandike lakay li ansanm avèk isit se fwontyè Ok se la se fwontyè malgre a distans kote m ye a pou rive bolivi wap bezwen omwen 3 jou pou rive men se la a 2 pa avèk mwen menm si pou m rive lakay mwen la Pou m pran avyon pou m desann la nan peyi, pou m desann an Ayiti, m ap bezwen pi piti yon afè de yon 12 è de tan ki pa pou mwen. E si se pa bato, machin, bon se pa yon bagay ki posib m ap pale la, bagay nan fè nwa nèt. Sa vle di la a, se pou montre w, se pa yon bagay ki izi ditou, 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 lè n ap gade pa ki mwayen bagay yo ap fonksyone isit. Se pa yon bagay ki fasil ditou ditou, paske nan moman ivèno sa, moman sa, se pa yon moman ki bay yon seri de moun chans pou yo fonksyone nan sans yo sipoze fonksyone, paske li pa fasil, li pa dous ditou, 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 li pa dous. La, jan n ap gade a, m sot montre nou mwayen. Nan moman fredi an la pou yon Ayisyen ta fè degouden, se sèlman si l ap travay nan fè podal. Men jan m di w la, podal la se pa yon bagay fasil ke l ye. Se pa yon bagay ki fasil, ou ekspoze a zye w ka pete. Paske ki sa l ye? Otomatikman ou fè sa, ou vin travay oke nan peyi a, depi w lage nan chan tèt ou cho. Paske ki sa l ye? Nèg ki vye w nan tè a deja, nèg ki vye w nan tè a deja ki konn travay la, Gon fason lap travay ou menm fòw leve menw paske otomatikman ou gen plizyè moun kap travay kote w e moun yo konn travay kounya kisal baw li vin ba ou sak rele yon obligasyon pou travay plis paske imajine w zanmi sa ki diw bolivyen sa m sot kwaze a la ki dim lap travay 20 mil pèso pou jounen an lèl fon semèn ki gen 5 jou ladan lèm di 5 jou 5 jou de travay m pap pale de jou ferye yo. Li fè 5 jou pou 100 mil pèso. Bon, an kèlke sòt, se byen. Lè m di se byen, se pa rapò avèk moman an ki pa favorab pou moun travay sou fòs ponyèt, paske nan moman sa a, gon pakèt moun se lakay yo chita. Chita lakay yo pou ki rezon? Se paske pa gen anyen ditou pou yo regle an tèm daktivite. Yo pa gen anyen ditou pou yo regle an tèm daktivite. Li pa fasil, bagay yo pa dous ditou, ditou, ditou. Ok? Pa gen aktivite nan jaden nan moman an. Pi fò jaden, pral gen pou yo kòmanse fè podal ladan yo nan mwa jen an. Lè m di w jen, dèfwa se fen jen, sa pral depan de kòman mèt foundo a, mèt jaden an wè l. Oke, tout mwa jiyè se sa. An menm tan, ou pral pase nan yon bagay ki rele mandarin. Mandarin nan, m pral montre w li. Oke? M pral montre w mandarin nan. Moman sa, k ap degaje l, l ap ouvè kò l. Lòt semèn nan pou nou manje l. Ok, l ap ouvè kò l. Lòt semèn nan la nou sipoze degaje nou manche dan nou pou nou manje towo sa k rele mandarin nan nan peyi Chili. Nou sipoze degaje n pou nou manje l. Paske la, la medam e mesye, m rive egzakteman kote k gen mandarin nan. Fwi sa a keyi chak 1 an. Sa vle di, otomatikman ou wè nou sot la a, ok, si ou wè nou sot la a jodi an la, nou sot keyi mandarin, ban m fè yon ti rale l pou nou ka wè, men ni, non, m pa ka ba nou l nan gri a, fò m ta fè yon jan, e mezanmi, e n ap yon ti jan eskize mwen, m te di nou sa, m pa kameramann k ap filme, se sa k fè vizaj mwen nou pa ka wè l, se mwen k ap filme, ok, se fè yo m ap montre nou. Ok map montre nou kondisyon lavi a ye nan peyi chili yon seri de detay se sa nou banm kòm misyon m pral yon kote k pi pla yon fason pou m ka jwenn espas e pa bliye se sou bisiklèt map woule pase m kite machin mwen jis lotbò m pral pran bon bout tan la pou m rive Ok, paske se sa ki enpòtan se travay la. Se ban nou wè, se ban nou eksplikasyon sou reyalite peyi Chili. Ok, la a m pral eseye monte pou m montre nou. Ok, la a, m panse la a m ankò mye. M ka rale pye sa a montre nou. Ok, la a, pye mandarin sa n ap gade la a. Nan nivo l ye la, li vrèman piti. Bon, mwen menm m pa vrèman, si m te jwenn yon moun la, yon responsab, m te ka poze kesyon, nan ki gwosè, oke, nan ki gwosè y abitye keyi mandarin sa a? M te ka mande yo nan ki gwosè, nan ki dimansyon y abitye keyi mandarin sa a. Men mwen menm ki pa jwenn pèsonn la, k ap fè tèt mwen travay, Si se pou yon gwo mandarin ke y abitye keyi, si se pou yon gwo mandarin yo bezwen, l ap pran yon mwa la, yon mwa kèk jou la pou yo keyi l. Sa vle di, nan yon mwa, yon mwa kèk jou, Ayisyen gen posiblite nan ti chan sa a la, pou l ta fè yon 2 semèn ap degaje l, 2 semèn, li fè ti kòb kay li, ti kòb manje, paske, m di nou sa deja, Nan peryòd sa yo pa gen grand choz. Peryòd sa yo, menm jan chilyen an t ap di w no hay pega. Moman an pa gen aktivite. En este momento no hay nada para cosechar. No hay nada, no hay pega. Entiende? Pero la, nou ka wè jan m sot moutre nou an la, mandarin sa, li sèlman pral degaje l pou l ouvè kò l la pou yo keyi l. Men pou moman sa, pa vrèman gen anyen. Sa vle di ou menm ki Ayiti, ou gen malere a k nan peyi moun yo la k vin la deja k ap viv sou presyon. Li pa konn kilè yo ka voye l tounen Ayiti. E mezanmi, padone m wi. M ap montre nou kèk ti bagay. Men m te sipoze pouse zoom nan. Ok, bon, nou gon bon iPhone serye nan men nou tou. Konprann menm lè kameramann mwen pa la, men nou pran lari an. Pou n fè djòb pa nou, ok. Bon, la, nou ka wè chan, ok. Chan sa la, son miksaj li. Men sijè sa m pa vle manyen l jodi an. M vle kite l kòm yon seriz sou gato pou m montre nou dèfwa kondisyon Ayisyen ap fè kòb isi, se pa piyay. M vle montre nou kondisyon Ayisyen ap degaje yo pou yo viv isi, pou yo siviv, pou yo ede fami yo, se pa yon mès afè. Se pa yon mès afè ditou pou m montre w kòman Ayisyen ap degaje yo pou yo viv, se pa yon bagay ki fasil ditou. Rezon paske gen de kondisyon ou wè Ayisyen ap travay, se yon sòt de rezinyasyon ke l ye. Lè m di w rezinyasyon, se nan yon sans ke si l pa travay li p ap manje, si l p ap travay li pa gen fami li l ap ka sipòte, paske leta peyi Chili pa bay Ayisyen regle anyen pou yo. Dayè, towo sa k pran pouvwa ap monte la, pou mwen jiskamennan l pa konn nan kisa l ye. Se te gwo chèf opozisyon, ebyen jodi a la se misye k ap dirije, trè jèn, Gabriel Boric, Misye vrèman jèn. Ebyen la, medam e mesye, nou ka wè, jan m toujou ap moutre w, tout sa se chan, se chan mandarin nan, ok. Malgre nou wè gen kèk grenn ki kòmanse bèl ladan l. Konprann, si m te gen posiblite, m te pran de grenn la, m te rale yo la, bon, m pa kapab. La a klotire nèt, konprann. Bon, jan m di w lan, Gabriel Blolich li menm, li pa prèske bay moun regle anyen pou li. Bon, li monte la, vrèman li fèk monte nan tèt peyi an la. Bon, n ap gade antanke Ayisyen, kisa misye ka di pou nou? Paske lakay nou deja, se yon sosyete. Nan sosyete a nou pa enkli. Lakay nou pa prèske ba nou regle anyen pou li. Ok, pouvi ke lakay nou pa ba nou regle anyen pou li. Ebyen, medam e mesye, si lakay ou pa ba w regle anyen pou li, kisa w panse etranje a li menm pral ba w regle pou li? Paske lakay pa w, lakay ou pa ba w regle anyen pou li. Jan m toujou di l nan emisyon yo, otorite yo, otorite ayisyèn yo sèlman kontante pou yo ede w jwenn fason ou ka gen yon bagay ki rele paspò, ok, pou degaje w mete yon vye viza dominiken sou li. Kounye a, Repiblik Dominikèn tèlman konn se wa l ye, Repiblik Dominikèn tèlman konnen se New York City l ye, l tou tèlman konnen se Lafrans, se Kanada ke l ye, li mete nou nan yon pozisyon pou nou jwenn yon viza, pou n met yon viza sou paspò nou, pou n al lakay li, s on big deal. Paske paspò jodi an la, ekskize, viza dominiken jodi an la, silvouplè, se pa yon bagay w ap jwenn fasil. Malgre w konn gen kòb la nan men w, men fò w pase pa raketè. Raketè nan ki objektif pou w ka jwenn li. Paske kòb la nan men w, se vre, men kounye a se jwenn li an. Kòb la nan men w sèt, men se jwenn li. Se sa k pli enpòtan. Ok? Se youn nan bagay ke jodi an la, nou vle montre w, medam e mesye, nou vle montre w ke nou menm, ok, nou nan peyi Chili, ebyen, otorite chilyèn yo, pou le moman pa ba nou regle anyen pou yo. Paske gouvèneman ki te la deja, dayè ki te trè asid ansanm avè nou, vrèman asid paske yo pa nan sa k rele imigran ditou. Yo pa nan sa k rele imigran ditou, ditou, ditou. Yo te trè asid avè nou. Ok, yo pa nan sa k rele imigran ditou, ditou, ditou. Ebyen, m pa bezwen di w, lakay ou rejte w. E yo konnen moun lakay ou pa bezwen w. Yo konnen, yo konnen, yo konnen otorite nan peyi w pa bezwen w. Yo menm, si ke ou pa gon bon tretman lakay ou, kòman w ta vle jodi an pou rive lakay pa yo, pou yo byen trete w? Paske otomatikman lakay ou yo p ap byen trete w. Yo menm yo p ap ba w bon tretman tou. Yo p ap janm ba w yon bon tretman. Ebyen, medam e mesye, se pou vous dire ke otorite ayisyèn yo rejte nou deja. Dayè egzistans nou pa konte. Nou pa konte, yo sèlman kontante ansanm avèk lè nou fè transfè pou nou voye bay paran nou an Ayiti, yo sèlman kontante yo nan pran dola 50 nou an, paske pa jou, si w ap kontwole kantite kòb, kantite transfè ki fèt nan nivo dyaspora, ki fèt nan peyi Ayiti, ebyen w ap gade pou wè chak jou konbyen lajan, ok, sou chak 100 dola, ok, eskize, sou chak transfè ke w fè, nèg yo pran 1 dola 50, kèlkeswa kòb li te ye a, yo pran 1 dola 50 sou li, ok, e lè w ap anpile dola 50 sa yo, se pou montre w ke nèg sa yo, yo menm, yo pa fè lòt bagay, se kontante yo avèk sa n ap voye anba pou yo pran ladan l, ok, pou yo pran ladan l pou regle afè yo, ok, epi nou menm, yo pa konnen nou kòm moun k ap viv. Se sa k fè yo p ap janm kreye kondisyon pou tounen nan peyi w. Yo p ap kreye kondisyon, paske nèg yo konnen si yo kreye kondisyon pou tounen nan peyi w, sa se sa yo panse. Yo met nan tèt yo l p ap bon pou yo. Tandike moun k ap panse k ap fè peyi, ki pa sou dominasyon ameriken, ki pa kite se ameriken k ap di yo fè agoch, fè adwat, ke yo itilize yo kòm maryonèt, ebyen otomatikman, si ke yo te vle, jodi an la, premye peyi ki pran endepandans antanke nasyon nwa, nou fè listwa. E tout moun k ap viv sou planèt sa a konnen nou menm nou se premye pèp nwa ki pran endepandans. Si yo te rekonèt nou, moun lakay nou, nou te gen nèg ki ta vle, ki te vle pran larelèv. Si chak nèg ki rantre nan Leta a, se pa kòm dè pouriti yo t antre. Se yon seri de nèg ki konn antre nan Leta men ki antre se kòm dè inosan, se yon seri de nèg lè yo antre nan Leta, ok, yo te mèt konn antre ak pwòp konviksyon yo, yo vin regle yon bagay serye, ebyen otomatikman yo rive ansanm avèk nèg sa yo jodi an la k ap dirije menm sistèm an plas sa a ki kanpe pou l souse ti peyi an, menm sistèm sa a jodi an la, ok, menm sistèm sa a jodi an la ki mete tèt li, ki mete yo nan yon pozisyon pou yo rann pèp ayisyen, moun nan geto, moun nan geto yo, moun ki nan katye defavorize yo, pou yo mete yo pli mizerab, ebyen mèdam e mèsye, se jodi an la pou nou wè kote nèg yo pa ba nou regle anyen pou yo, ok, yo sèlman kontante yo ansanm avèk sa ki rele, ok, yo sèlman kontante nou, kontante yo ansanm avèk sèlman sa ki rele dola 50 nou an, men yo pa konnen nou kòm moun k ap viv, yo pa rekonèt nou kòm Ayisyen. Bon, la, nou rive nan pati sa, paske tout bagay bon pou pale, nou ka wè kòman sitwayen sa, ok, sa se pa tè prive l, men se travay l ap travay. La se pou enple sa l ap travay, ok. La nou ka wè, ban m fè yon pouse zoom nan, nou ka wè kòman misye sou traktè sa, li pa fè lòt djòb. Travay li sou traktè sa, se raboure tè. Ok. Se tè a l ap raboure nan objektif, bon m panse sa se yon pwa yo pral met ladan l. Tè sa misye ap raboure l. La nou ka wè, ok. Nou ka wè la, misye ap fè travay li, l ap fè djòb li. Se pou moutre w peyi Chili, yo kwè nan sa k rele agrikilti. Yo kwè nan sa anpil e li rapòte yo anpil tou. Li rapòte yo anpil. Se vre peyi Chili viv anpil bagay li enpòte. Men gon seri de ti bagay de baz. E depi w la, m p ap ba w manti, gon seri de bagay ou p ap manke yo. Paske sa a se youn nan bagay gouvèneman chilyen an, ebyen li envesti ladan l, nou ka wè fason e traktè ap raboure tè sa a, ok. Nou ka wè fason ke y ap raboure tè sa a, epi pèsonaj sa a li menm ki sou, pèsonaj sa a li menm ki sou traktè sa a, nou ka wè sa l ap fè li menm, se travay li l ap fè, se djòb li l ap fè, ok, l ap byen raboure tè a la a, pou yo degaje yo mete yon pwa sou li la, epi m panse. Nan kèlke tan apre, epi pwa sa pral bon pou keyi. La a, deja, ou menm ki konn viv nan jaden, ki konn travay nan jaden, la a deja, tè sa ap prepare, ou pa bezwen konn anyen de li. Sa e pa ti kout wou k ap voye la a, sa se materyèl serye k ap travay, se materyèl k ap raboure tè a, oke, yo raboure tè a, pouse tè a angrè, epi la a, degaje yo la a, mete materyèl nan tè a la, yon fason lòt semèn nan la a, sa w tande an la, ou menm ki lakay ou, ki kouche nan fredi an la, k pap travay nan moman, e pou vin degaje w vin rache pwa. Paske nou menm k ap viv de sa k rele jaden nan peyi Chili, nou tout konnen l deja. E gade fason e misye ap raboure tè a la, e nou ka wè pati ki raboure yo kòman l ye, e m pral montre w dotre pati ki pa raboure kòman li ye. Sa a se pou montre w Nèg yo se pa mwayen yo gen nan men yo pa gen nan men yo. Se pa mwayen yo pa gen nan men yo. Ok pou yo travay. Bon misye ap travay m te ka al poze kèk kesyon sou sa. Men Hola amigo! Que bueno, que bueno, que bueno, que bueno amigo, que bueno! Yeah, la nou ka wè. Ok. La nou ka wè pa ki mwayen travay sa yo ap fèt, ok. Y ap raboure tè a la, lòt semèn nan la, bon. La, lòt semèn nan la, yo pral fè bèl travay ladan l pou bay moun mwayen pou yo fonksyone. Ok. Ciao amigo! Yeah, la, jan nou sot wè l la, mezanmi, si nou wè m yon ti jan distrè, se paske m nan lari, kote m ye a, m a bisiklèt, se vre, la, n ap gade pati k pa raboure a kòman l ye. Men, imajine w lakay nou la, konbyen kout wou yo t ap ba li? Konbyen kout wou yo t ap ba li? Poutan, nèg yo konn sa. Blan jodi an la k ap kraze peyi Dayiti, ki jodi an la kontinye mete nou nan kras. Jou yon nèg pran desizyon l di w peyi sa a, Li di w peyi sa a, fò l ba l on bourad. Yo pral manyen sa k rele agrikilti nan peyi Dayiti. Nèg la pa gen lòt bagay ke mouri pou l mouri. Paske la a, nou konnen depi lè Ameriken, pa Jean Claude Duvalier, te detwi kochon kreyòl nou, eskize, yo te gen yon plan pou nou. E lè nèg sa yo vin jwenn yon seri de nèg k ap travay pou yo, pa egzanp Ti Simòn, Michel Martelly, yon chyen tankou misye, yon vagabon sal kou Michel Martelly, yon nèg ki t ap desann pantalon l sou moun sou Chandmas, epi jodi an la nou te pran misye, anpil moun te panse misye te ka vin bay yon bourad kòm jèn gason, ebyen jodi an la, misye monte se tchoul blan, se travay blan an ke misye t ap fè. Ebyen medam e mesye, nou ka wè kòman peyi sa yo ap evolye, poutan gon seri de nèg lakay yo, nou gon seri de nèg lakay nou, se tchoul blan y ap fè, se travay blan yo vin fè, se idèm pou Ariel Henry jodi an la, ki monte, nou pa konnen kilè mouche sa, kilè mouche sa, kilè tranzisyon sa ap pran fen, nou pa janm konnen kilè tranzisyon sa ap pran fen nan peyi Dayiti, ebyen jodi an la medam e mesye, nou lage 2 bra balanse, nou 2 bra balanse nan peyi an, ok, nou 2 bra balanse, paske nou pa konnen kote nou gad, ebyen jodi an la, si Privè nan figi moun la, jodi an la ap fè, ap koupe rache, ap fè lapli e le bo tan, jiska mennan se nou menm ki koz li, si jodi an la Michel Martelly kontinye ap federe, Michel Martelly sou onzyèm ane l, men di douzyèm ane, Rezon paske 1 an Privè lan te enkli nan manda Ti Simòn nan. Lè m di enkli nan manda, sa vle di rejim sa eskize an swa sou douzyèm ane l depi l ap tòtire nou la. Sa vle di se youn nan bagay pou nou konnen, moun sa yo, ok, moun sa yo pa t gen lòt bagay pou nou, ok, lòske yo te fin dechouke Aristide an 2004, se sa yo te gen pou nou, Men anpil nan nou pa t konprann. Ebyen jodi an medam e mesye, se nan pwen sa nou rive, se la a pou n arive konprann tout sa k ap pase nan peyi an, pou n konnen jodi an la, gade nan nivo peyi Chili ap evolye, jodi an la Chili pa plis pase nou, Chili pa gen plis richès lakay li pase nou, pou jodi an la, pou yon pakèt Ayisyen se la a nan Chili pou yo vin ap viv, se la a nan Chili, ok. Se la nan Chili pou yo tap vin ap viv. Li pa fè sans. Ok. Li pa fè sans. Se la pou nou menm Ayisyen pou nou ta vin ap viv nan peyi Chili. Tandi ke lakay nou, nou gon pakèt bagay ke nou te ka fè. Lakay nou, Ayisyen se yon pèp ki pa mande anpil. Li sèlman mande ba l yon ti souf. Ayisyen mande ba l libète pou l fonksyone. Ayisyen mande ba li mwayen, ok, pou li fonksyone, pou l veyikile. Paske Ayiti gen plizyè tan, nou gen bon bout tan la, depi leta, leta ayisyen, plizyè nèg ki pase nan tèt peyi sa, pa t janm regle anyen pou malere, malerèz. Moun k ap viv nan katye defavorize yo, moun Lasalin, moun Belè, moun Site Solèy, moun Gran Ravin, Tibwa, ikonpri lòt kote yo, paske Ayiti prèske tounen geto tout kote kounye a, paske chak kote w pase gon chèf gang k ap dirije. Ebyen peyi Dayiti medam e mesye, se youn nan peyi, jodi an la, otomatikman w te bay malerèz la posiblite pou l lib, pou l veyikile nan peyi l, lè l vle, jan l vle, kote l vle, li pa t ap bay Leta regle anyen pou li. Dayè nou gen plis ke yon dizèn dane, nou pa t janm bay Leta regle anyen pou nou. Nou pa t janm bay Leta regle anyen pou nou. Malere, malerèz te toujou ap degaje yo pou wè pa ki mwayen yo ka voye pitit yo nan fakilte, voye pitit yo nan lekòl klasik, voye pitit yo al etidye nan lòt peyi tankou Sendomeng, paske nou pa gen yon sistèm edikatif ki fyab. Ok, sa vle di nou pa t janm bay Leta regle anyen pou nou. Men kounya, ki vin vrèman diferan, pa rapò ansanm avèk jan bagay yo vin ye la, Ayiti vin vrèman diferan, vrèman, vrèman diferan. Lè m ap pale an tèm de diferans, se paske nan 10 zan dènyè, ok, nan 10 zan pase, ok, 10 lane pase, lè n t ap viv, ti pèp la pa t bay Leta regle anyen pou li. Ebyen, ti pèp sa te sèlman kontante l li jwenn libète l pou l al Kwadèbosal la. Li te kontante l pou l jwenn aktivite pou l fè. Lè l gon monnen, l desann l achte yon laye tomat, yon panye tomat, eskize, Panye tomat sa, jodi a t ap peye lekòl, li t ap bay timoun yo manje, li t ap met rad sou yo. Ebyen jodi an la, tout moun ap fonksyone avèk sa k rele yon psychose de peur nan peyi Dayiti. Anpil moun nan peyi a ap mal fonksyone. Anpil moun ap mal fonksyone nan peyi Dayiti. Ebyen jodi an medam e mesye, m ap toujou di nou sa kòm konklizyon pa rapò a sa m sot moutre nou de reyalite peyi Chili, pou m montre w jodi an la, gon seri de moun nan peyi a la, ki pa pre glan an, yo pral fè 3 mwa lakay yo, 4 mwa lakay yo. Bon, pito m di 3 mwa. Paske sou katriyèm ane a, e katriyèm mwa y ap jwenn bagay pou yo fè. Depi w kòmanse pran septanm, oktòb la, pral gen bon ti aktivite. Menm lè yo poko ap peye yo byen. Men lè w kòmanse pran novanm, desanm, se manman koze a pou moun ki viv Chili, ki konn Chili, gon bagay ki rele w Selesa, yo pral fè kòb nan Selesa. Ok, sa vle di, medam e mesye, se pou montre w ke bagay yo pral chanje faz lòt semèn nan pou Ayisyen nan Chili. Men pou le moman, ou menm ki Ayiti, si moun nan ap viv Chili, se pa biznis l ap fè, li pa gen kèk aktivite, li pa gen lòt sous de revni, se tou senpleman de jaden l viv, si l konn voye yon monnen ba ou, gad si w a fè ekonomi. Gad si w a fè ekonomi, pou ki rezon? Paske moman sa a, se pa yon moman ki gen sa k rele dousè la ditou, ditou, ditou. Moman an pa dous, li sèlman ka sipòte w nan lòt mwa k ap vini yo, men pou le moman, li pa ka fè anyen pou ou. Medam e mesye, se la nou mete fen avèk videyo jodi an. Nou te vle dekri reyalite Chili pou ou. E se te yon plezi tou pou nou te kenbe w enfòme. E pa bliye, a ou menm ki renmen travay ke n ap fè a, pa bliye al abòne ak chanèl sa ki se Manman Zen Lakay. Tape l an kreyòl, Manman Zen Lakay, ok, MAN MAN ZEN LAKAY ok ki fè manman zen lakay ou tapel sou youtube wap jwenn li genyen yon logo ponyèt ki se l'union fait la force tapel manman zen lakay e m baw garanti zanmim se sa nou mete nou kòm nou mete an kondisyon antanke jèn gason pou nou travay pou ou pou nou chèche plis enfòmasyon pote pou ou e nap wè trè byento. Mèsi mèsi tchaw tchaw mèsi bokou pa bliye toujou pataje videyo nou yo sou tout paj Facebook se te frèw zanmiw ki te ansanm avèw mèsi bokou pòte nou byen pase yon ekselant sware pòte nou byen.